Leve men w di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Leve men w di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Nou di Seyè anpil mèsi. San plis tade, n ap li pou ou mesaj ke nou pral preche pou ou aswè a. N ap kontinye lekti la nan liv de Ebre, chapit 10. N ap pran vèsè 33 jisko vèsè 37 la. E 39, de 33 à 39. Je lis pour vous. Yon lè, se te nou menm yo t ap joure, yo t ap maltrete devan tout moun. Yon lòt lè, se nou menm, pou tèt pa nou, ki te al pran pou moun yo t ap joure yo, pou moun yo t ap maltrete yo. Vèsè 34. Nou te soufri ansanm avèk tout moun ki te nan prizon. Menm lè yo te sezi tout byen nou yo, nou te kontan asepte pèdi yo, paske nou te konnen nou te gen yon richès ki pi bon, k ap lè nou toutan pa pèdi lasirans nou te genyen an, paske gen yon gwo rekonpans ladan li. Men, nou bezwen pasyans pou nou ka fè sa Bondye vle, pou nou ka resevwa sa l te pwomèt la. Vèsè 37. Paske men sa ki ekri nan liv la, Nan yon ti tan ankò, pa gen pou lontan menm, moun ki gen pou vini an ap vini. Li p ap pran tan, li p ap pran reta ankò. Moun mwen fè gras la ap viv, paske li gen konfyans nan mwen. Men si l vire do l tounen fè bak, li p ap fè kè m kontan. Èske legliz la la? Nou menm, nou p ap fè tankou moun sa yo k ap trennen dèyè, k ap pèdi tèt yo. N ap fè tankou moun ki gen fèm konfyans nan Bondye, moun k ap delivre nou yo. C'est la lecture de la parole de Dieu pour ce soir. Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye beni w. Ou mèt chita. Aswè a, nou remèsye Senyè d'une façon spécialement. Nou salye legliz la tout entière. E nou salye komite legliz la menm ki te mete tèt yo ansanm, ki t ap debat e ki t ap chèche bèl tèm sa ki di, èske nou prepare pour le retour de Jésus? Twouve tèm nan bèl anpil. E nou salye pastè nou ki te fè pa de nou menm ansanm avèk komite legliz la. Nou salye w ankò dans le nom précieux Jésus-Christ de Nazareth. Amen. E nou salye mizisyen yo, nou salye frè James, gen lontan, kèk ane nou pa wè. Nou di Bondye mèsi paske m kwaze avè l aswè a. E Bondye beni l. Èske nou prepare pou le retour de Jésus-Christ? Gade yon moun kote w la kenbe men l. Èske w konprann tèm revèy sa a komite a prepare a? Bondye beni l. Bondye beni l. Aswè a, nou pral pale avèk ou. Nou pral pale de plizyè kritè osijè de tèm sa a, twal de fon de revèy sa a, ki di ke Èske legliz Katriyèm Sous Damou prepare yo pou y al rankontre avèk Jezi nan yon klendèy? Èske w la avè m aswè a? Aswè a, nou pral pale avèk ou de de kategori moun ki fè pati legliz la. Èske w la avè m? Amèn. Nou pral pale avèk ou de de kategori moun ki fè pati legliz la. Premye kategori moun nan, se moun ki fè pati klas sove yo. Èske legliz la la? Amèn. Premye kategori a, Frè James, fè yon ti chita pou tande levanjil fèmen bagay la. Bondye beni w. Amèn. Premye kategori moun nan nou di w se moun ki fè pati klas sove ki prale nan syèl. E pami moun sa yo ki fè pati klas sove ki pral nan syèl, nou pral di w moun sa yo ki pral nan syèl la, men ki moun yo ye. Dezyèm kategori moun nan, se moun ki fè pati klas dè pechè. Èske legliz la la? Amèn. Dezyèm kategori moun nan ki anndan legliz la, se moun ki fè pati klas dè pechè. Brèf, nou sot li pou ou Ebre chapitre 10, le vèsè 37. Èske nou prè pou n al rankontre avèk Jezi? Apot Pòl ki t ap ekri lèt sa a avèk pèp ebre yo, M renmen lèt la. Li di konsa ke avèk le pèp ebre, men yon mesaj. Mesaj sa a, li pa fè pati tout moun. Malgre tout moun ap tande l, se vre, Men se pa tout moun k ap dakò jan de mesaj sa yo. Èske legliz la la? Amèn! Nou genyen aswè a pami moun ki fè pati klas sove. Tande byen sa ke m pral di w la. La nou genyen de kategori moun. Gen yon moun ki vin la, mwen vini la aswè a. Non sèlman m vini pou m sove nanm mwen, e m vin chache yon bagay ki trè enpòtan pou m al fè wout mwen talè Talè konsa. E anndan pati moun klas sove sa yo, men fwi e men jan de fwi ke moun sa yo pral bay lakay yo, non sèlman lakay yo, anndan legliz la, nan biznis yo, nan lari a, kèlkeswa kote yo pase. E jan de kretyen sa yo, se pa yo k pral di w yo se kretyen. Èske legliz la la? Se pa yo menm ki pral di w se kretyen yo ye. Se pa yo menm ki pral di w yo se sèvant Bondye. Se pa yo k pral di w ke yo menm yo fè pati de klas sove. Men kote yo pase, avèk je espirityèl ou menm ou gen anndan w, ou pral wè sèvant sa a se yon sèvant bon Bondye. E sèvitè sa a se yon sèvitè bon Bondye. Nan konpòteman li, nan atitid li, nan pale li, nan abiman li, kote l pase, li se kretyen. Kote l rive, li se kretyen, li pa nan rans, li se levanjil. E Bib la pral fè nou konnen ke moun sa yo ki fè pati klas sove ki prale nan syèl e k ap prepare e k ap tann le retour de Jésus Christ. E men jan de fwi ke moun sa yo bay lakay yo. Nou gen ladan yo ki se lanmou, la charite, la sanctification, la fidélité, la crainte, la douceur, l'obéissance, humilité, la patience et la persévérance. Èske legliz la la avè m? Nou di ke moun ki fè pati klas sove, k ap prepare l e k ap tann retou Jezi Kris. Moun sa a gen yon liv de lanmou lakay li. Li gen yon vèb lanmou ke l ap konjige lakay li, avèk mari li, avèk pitit li, nan vwazinaj li, lè l ap vann, lè l ap remèt monnen, lè l ap achte, kit ou te ba l move pri, kit ou te ba l bon pri, li gen yon lanmou, li gen yon langaj ki swav pou l kapab reponn advèsè sa ki anfas li. Èske legliz la la avè m aswè a? Li gen yon langaj lanmou. Poukisa l dwe konjige vèb sa a? Wi, se yon enperatif pou l konjige vèb sa a, paske moun ki anfas li a se yon payen, se yon monden. Sa vle di, pandan l ap pale avè l, epi pandan l ap pale avè l la, pawòl k ap soti nan bouch li a pral travèse payen sa a, epi payen sa a ki te soti lakay li tou anjandre avèk tout am ni pou l te vin goumen, men lè l parèt anfas sèvant lan, fason sèvant lan pale, fason sèvant lan trete l, li di, Waw, m pèdi batay la. Èske legliz la la avè m aswè a? Epi pandan l ap retounen, epi li kèt. Men sèvant sa a, m ta renmen konn nan ki legliz li li mache. Yo di pwotestan lapès. Pwotestan devan lajan l pa konn moun, devan biznis li l pa kretyen, men m twouve sa se yon lòt bagay. Sa se moun ki fè pati klas sove. Li gen vèb lanmou l ke l ap konjige maten, midi e swa. Lanmou pou mari li, lanmou pou pitit li, lanmou pou vwazinaj li, e kèlkeswa dan lè kondisyon l oblije ap preche vèb sa, wi fòk li preche vèb la, paske tèm nan di, èske nou prè pou n al rankontre Jezi Kris ki gen pou retounen talè kon? Konsa. Nèg la te mèt fè sa l te fè nan kay la, li gen yon lanmou, li gen yon sajès pou l desann. Nèg la, pou nèg la pa bon, pa monte. Èske legliz la la avè m? Amèn. Cheri, poukisa w ap pale konsa? Ou pale twò wo. Pou w pale ti ba cheri, se mwen avè w k ap pale. Mon amour, chéri, bébé, pale pi ba. Se kretyen nou ye, nou pa vle kite moun konn koze nou. An nou jere bagay la. Gon Jezi k ap retounen, gon syèl a ganye, gon lanfè a evite. Si pandan n ap pale nan diskisyon sa a, Jezikri retounen, cheri nou toulède ap pèdi sak, n ap pèdi krab. M oblije pa ka fè menm jan avè w, fò m oblije chache vèb lanmou m, fò m oblije chache kaye lanmou m, fò m oblije chache liv lanmou m, pou m kapab antre anndan m, pou m desann mari m ki gen yon dife anndan l. Èske legliz la la avè m aswè a? Amèn. An nou di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Epi alelouya. Alelouya. E dezyèm vèb la, ki se vèb la charite. La charite. Men la charite sa a, li pa devyen de tout moun. Èske w la avè m? Amèn. Pwoblèm de la charite kòmanse pa swa, pa swa menm. Pou m genyen charite, charite a fòk li kòmanse lakay mwen. Men malerezman gen anpil moun ki chita la e ki deyò ki pa konn sa k rele lacharite. Lacharite, bagay sa a, vèb sa a li pa konjige lakay yo. Ki sa k lacharite a? Lacharite a li vini sou tout fòm. Èske legliz la la avè m? Amèn. Lacharite a, li prezante lan tout fòm. Èske w konnen gen moun ki anndan legliz ki di ke k ap tann retou de Jezi Kris? Li gen moun pou l resevwa lakay li, li gen moun pou l pa resevwa lakay li. Amèn. Èske legliz la la avè m aswè a? Amèn. Li gen yon kategori moun pou l resevwa, li gen yon lòt kategori pou l pa resevwa. Menm anndan legliz la, ou jwenn bagay sa yo. Lè legliz la tèmine, madan pastè m gen yon bèl akolad avè l. Èske legliz la avè m? Sèvitè sa m gen yon bèl akolad avè l. Epi frè sa, kouman w ye sèvitè? Ey, kouman w ye? Do l gentan la la non? Lontan. Pa moun pa l la. Paske sa se pa moun pa l la. Sa pa rele lacharite. Èske legliz la la avè m? Amèn. Lacharite a, li pa gen diskisyon menm jan nan levanjil selon Matye, Kris pral pase yon bèl mesaj, li di mesye yo, ale partou lemond, preche labòn nouvèl, moun ki kwè yo, batize yo nan non mwen, e yo va gen lavi ki pap janm fini. E sa ki pa kwè yo, men sa ki va rive yo. E Kris pral kontinye pale ankò nan 4 liv levanjil yo. Li di, Mesyedam, nou menm ki chita la, e yo ki chita deyò a, ki poko konvèti, Kris pral fè yon evanjelizasyon. Li pral di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, e anndan venez à moi sa, Mèt la pa fè asepsyon de kèlkeswa ou pòv, vini, ou pa gen lajan, vini, ou konn li, vini, ou pa konn li, vini, ou pa gen manman, vini, ou pa gen papa, vini, ou vòlè, vini, yo meprize w, vini, ou lesbyèn, vini, ou pederas, vini, ou kidnapè, vini, gade w se yon gwo vòlè, vini, paske anndan venez à moi, Kris pa fè asepsyon de kèlkeswa la sèl choz li bezwen w vini anndan garaj la e depi w antre anndan garaj la gon lòt reparasyon ki gen pou fèt kanmenm. kanmenm. Ann di mèsi Seyè. Mèsi Seyè. M renmen levanjil sa. Sa se yon levanjil lachari, lacharite. Pa gen paspouki. E nan mond lan, pou yo bezwen w nan sosyete an, pa egzanp, si m di m bezwen yon dyòb, premye sa enstitisyon an pral mande m, li pral mande m yon CV. E anndan CV sa a, kisa w pral jwenn ladan? Se sa ke m t ap etidye. Se karyè ke m te pase deja. Ki nivo etid primè m? Ki nivo etid segondè m? Ki nivo etid inivèsitè mwen? Èske legliz la la avè m aswè a? Se sa sosyete a pral mande. Alòske lakay Bondye, pa gen sa. Mwen konn li, vini. M pa konn li, vini. M gen lajan, vini. M pa gen lajan, vini. Ki vrèman diferan avèk mond sosyete sa ke n ap gade jounen jodi a. Èske legliz la avè m? Sa vle di ke lacharite a, li pa pou yon pòsyon epi pou yon lòt pò. E nan menm liv Ebre sa, Mèt la pral di, resevwa moun byen lè moun vini la lakay ou. Gen moun ki pa konn resevwa moun. Gen moun li gen moun pou l resevwa. Si m parèt la, m mande sèvitè sa a yon vè dlo, li pral chwazi vè ki pi bèl la pou l ban mwen. Yo rele sa, kòman yo rele sa? Hein? Achèvi? Alòske, si yon lòt parèt la, li pye atè, rad li chire, li pa gon bon aparans, li vini li swaf dlo, ou pral chache vye gode ki pi meprize a. E li a pafwa, selon jan yo gade moun nan, sa son moun fou. Mete l deyò! M pa gen dlo isi a. Èske w la? Byen konte w mal mal kalkile. Se yon levanjil nou vin fè pou n al nan syèl. Se yon levanjil tout ti vis pèd. Anndan lacharite a, m pa gen yon pòsyon moun ke m ka resevwa, yon lòt pasyon ke m pa ka m pa ka resevwa. Èske legliz la la aswè a? E la sanktifikasyon. Bon, sa menm pa gen anndan legliz la menm. La sanktifikasyon. Lèske w se yon moun ki fè pati klas sove, k ap tann le retour de Jésus-Christ de Nazareth ki pral fèt byento, mes bien-aimés, fòk ou genyen vèb yo rele la sanctification. E Ebre pral di ke sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Mesye, san gras, ou pa ka wè Jezi. San pwisans, ou pa ka wè Jezi. San onksyon, ou pa ka wè Jezi. Moun ki pou wè Kris, fò dakò pase de 3 zè sou jenou, nan vèy de nwi, nan konsekrasyon, anndan Bib la. Ou pa ka di m ou se kretyen ki pral nan syèl, ou p ap li Labib, ou p ap manyen Bib, ou pa konn vèsè nan Bib yo, ou pa konn kantik le chant d'espérance yo. Èske legliz la la avè m? Kretyen ki pral nan syèl, fòk ou gen sa yo rele la sanctifica. Sanctification. La sanctification. E si ou moun pa gen bagay sa lakay ou, ou te mèt te pastè, ou te evanjelis, ou te doktè, ou te bishop, anyway, depi ou pa gen la sanctification lakay ou. E la sanctification li jwe yon gwo wòl lakay kretyen yo. Lè m sanktifye m pa ka di betiz. Legliz la pa la avè m aswè a. Lè m sanktifye, m pa ka nan jwe bòlèt. Lè m sanktifye, m pa ka nan bay manti. Lè m sanktifye, m pa ka nan karese an kachèt san m poko marye. E lè m sanktifye, bouch mwen nan Efesyen chapitre 4, le vèsè 29, apot Pòl pral di, lè bouch mwen sanktifye, m pa ka di nenpòt pa. E sèvitè k anfas mwen an, si m gon pawòl ke m pral di l, ke pawòl sa m pral di l la ka deranje l, ka fè l pase yon move nwit, yon move jounen. Apot la di m ke pawòl sa rete anndan m. Pa mete moun nan okenn kondisyon pou fè l pase yon move jounen. Èske legliz la avè m? Amen. Legliz, la sanctification. Mizisyen, kibòdis, depi w pa gen la sanctification lè w ap jwe la se lave men souye a. Bondye beni w wi. Amen. Ou pa ka di m ou se kretyen ki pral nan syèl. Ou pa janm gen jou pou jene. Ou pa janm gen jou pou parèt devan Bondye. Ou pa janm pran yon tan pou antre nan Bib la. Ou pa janm pran yon tan pou mete mizapa. M santi m manke alelouya. M santi m pa wè beni swa Letènèl mwen. M santi lè m ap adore se lachè k ap adore. Fò m mete mizapa pou m al chache syèl mwen. Èske legliz la la? Amen. Èske nou prè pou n al rankontre avèk Jezi? Kòman w te kapab di pou m ap fè levanjil, m san pwisans, mwen san gras, mwen san onksyon Bondye anndan m, epi m di m ap fè levanjil pou m al nan? Ou chèche, ou wè sa tèm nan di? Èske nou prepare pou n al rankontre avèk Jezi? Pou al rankontre avèk Jezi, ou pa gen gras, kòman ou pral rankontre avè l? Èske legliz la la avè m? Pou w al rankontre avèk Jezi, kòman ou pral fè rankontre avè l? Dayè, ban m di w, lè w li nan 1 Tesalonisyen 4, le vèsè 16, toujou apot Pòl k ap ekri lèt sa yo. Kisa l di? Le Senyè Jezi Kris di, gen yon siyal done a la vwa d'un archange, au son de la trompette de Dieu. Kris di ke moun ki pral tande premye son twonpèt la ki gen pou resisite a, se te moun ki te mouri nan bon. Moun sa yo ki mouri an Kris yo anba tè a. Yo gen pwisans anndan yo. Ak legliz la pa la avè m ansanm. Yo gen pwisans anndan yo. E sa k pral fè yo tande son twonpèt la, se gras la, se pwisans lan, se onksyon an, se Sentespri a. Yo pral di mò ki te bò kote m nan, mò oungan yo, mò manbo yo, mò èzili yo, mò kapata yo ki pa gen Kris. Yo pral di ba. Babay! Yo prale. Paske yo te mouri avèk Je. Jezi. Yo pral resisite avèk Je. Jezi. E li answit, an dezyèm lye, nou menm ki chita la a, nou serons transfòme. Pou transfòme legliz la avèk tèm sa a, èske nou prè pou n al rankontre avèk Jezi? Pou transfòme Sa k pral fè w transfòme a? E pa Sentespri k pral fè w transfòme? Èske legliz la la avè m? Ou pral anba pwisans lan, ou gen yon lòt langaj, w ap pale yon seri de lang selès. Èske legliz la la avè m? E ke lang w ap pale a, kote w ap pale lang sa a, kèlkeswa demon k te nan asanble a, kèlkeswa vye espri k te nan asanble a, fò l oblije fas kontre tè, paske gen yon prezans ki la ki pa nenpòt pre. Prezans. Epi w vle di m konsa w ap fè levanjil san gras? Gade yon bèl tèm komite a ap chante. Men la, men chèz yo vid wi. Amen. Bondye beni w wi. Men ba yo vid wi. Èske w la avè m? Epi sa k resi vin la yo tout fatige. E yo fin manje poul, fin manje diri kounya la cheri. Kounya kòm yo pa ka pa rete lakay yo, Yo fè sanblan, yo vini. Men mwens plis anyen mwens anyen egal a anyen. Epi nou pral di ke n ap prepare pou nou retann Jezi, Jezi Kris. Pandan jounen an kòman sa te ye? Gade moun ki kote w la, di l sa. Pandan jounen an kòman sa te ye? Gade yon dezyèm moun, di pandan jounen an kòman ti bouch la te ye? Kretyen an, ou dwe kretyen nan tout detay. Nou pap fin ba w tout non, paske m ap pran ti kal nan chak. Mwen ba w 3 karakteristik nan klas moun ki sove ki pral nan syèl, ki se lanmou, lacharite e lasantifikasyon. Èske legliz la la? Amèn. Nan klas dè pechè, sa w wè k chita la, ou wè moun sa yo? Yo gen Bib, yo gen chan desperans, yo pa ba w regle anyen pou yo. Mesaj pa deranje yo. Revelasyon, moun sa yo pa kwè nan revelasyon. Yo pa kwè nan anyen bon. Anyen bon. Men sa Labib di. E nou pral ba w tout referans yo. Moun ki fè pati klas dè pechè yo. Men ki jan de moun yo ye. Moun sa yo, men ki fwi y ap donnen lakay yo. Men fwi yo, imoralite, sèvi idòl, fè maji. Youn pa vle wè lòt. Yo jalouzi, mansonj, hèn, ami de lajan. Aimant le plaisir que Dieu. Èske legliz la la? Ipokrizi. Èske w la? Deboche. Èske w la? Mètriye. Epi yo visye. Èske legliz la la avè m? Èske legliz la la avè m? Èske legliz la avè m? Aimant le plaisir que Dieu. Moun ki fè pati klas dè pechè. Se fwi sa yo ou jwenn ki donnen lakay yo. Men referans yo, Galat 5, 19. Èske legliz la avè m? A 21, 2 Timote 3, vèsè premye, Apocalypse 9, le vèsè 20, Apocalypse 22, vèsè 5. Èske legliz la avè m? Mak chapitre 7, le vèsè 22. Lè w fè pati klas dè pechè, èske w la? Moun sa yo, men ki moun yo ye? Lè pastè Fernando di ou gen lontan w legliz pitit, soti nan plasaj la. Jezi pral retou? Se yon kout ponya. Pastè Fernando, bon, m pral, ou di m soti nan plas la, pa vre? Mesye a pa vle marye. Èske legliz la avè m? Legliz la.